M konte sòti avèk Christella talè konsa. Di, m mèt ba w mennaj, sa w panse? Christella. Kòman? Sa ki la? Faby se e Faby, ou ma konn Christella deja. Faby se Christella, Christella Faby. Fanm la menm m te vle fè yon tèt a tèt ansanm avè l menm. Bon kote kòm m wè w gen fanm kounya menm sa w panse n ap tou fè l, n ap tou fè l a 4. Mete nimewo a m ap rele w. Espyone, Tati? Wi, lè m te kanpe la, m te mande w sa w t ap fè, ou di, anyen non, sa p pase. Petèt ke w te mal wè, se pase m t ap pase. M ap sezi. Tande, tande. Ou genlè ap konfonn. M pral mete l nan baz. Ou genlè ap konfonn moun yo. Pa gen anyen antre mwen menm a manman m ak Christie. Nou konnen fi. Nou konn la n ap fè blag, petèt se sa w konn tande ou konn. Moun yo fin damou sou mwen. Cheri, m ta renmen ke ou vin rete avè m. Vini abite avè w? Waw! Tèt chaje. Wi msye, se byen vou ki konte vini gade kay la? Mesye Julio, wi se mwen menm wi. Ok, a kilè ou konte vini la? Bon, kòm kounye a la nou nan biwo, m panse nan kèlke zè konsa. Ok, dakò. But ou regle tout bagay avèk avokat mwen an? Tout bagay jere nèt, donk se sèlman kle a m ap vin pran. Ok, dakò. Bon, m panse lè m vini n ap gade lòt ti detay yo. Ebyen dakò. Ben je vous attends. Pa gen pwoblèm, n ap pran tan. Bien. Au revoir. Byen menm. Kòman w ye? Aprè papa, m gade w k ap byen pase ansanm avèk ti kòb yo la papa. Ah yo, banm di w. Fò gen respè pou madanm mwen. Se sa l ye, se sa l ye. E pa lè ou ye, fò gen respè pou li baz. Se sa m di w la. Se pa lè ou ye. Mwen di w tou mwen, sa k pase menm mwen. Fanm nan nèt, kapte w nèt wi baz. Manzè tounen di pa l kapte w kou dlo wi. Manzè rive sou mwen papa. Ah mwen sa bon. Manzè rive sou mwen papa. Manzè just rive sou mwen bon m pa konnen menm. M pa konnen. M pa konn a ki entansyon li rive konsa bon. Men sof ke m pa sispann panse a manzè non menn. Manzè m twouve ke li trè enteresant kòm fi menn. Ou konprann sa m di w la? Ah enteresan. Bon kote ke sa k gen antre nou an nou li resipwòk menn. Bon l resipwòk men sof ke m pa konnen kòmsi kote ke lè manzè èske lè manzè dèyè do m kòmsi se toujou menm moun nan? Yo, fò pa, ban m di w, m konnen ke ou fè vi w nan krèy, men fò pa pesimis menn w ap panse avèk bagay negatif ke tout Pa bliye se yon esè m ap fè tou, se yon esè m ap fè. Antouka. Men sof ke l ateri. Li kòmanse ateri. Lè m di w ateri a, kòmsi kòmanse, sa vle di l wè la, li sou pis lan konsa. Ok. Bon, an palan de sa menm, ou konnen menm m konte kite kay la papa. E E pa kite non. Anfèt, avokat mwen jwenn yon moun pou lwe kay la. So, m ap lwe kay la, m ba l yon lòt kay. M ba l yon lòt kay. Enben, sa pa bon. M te gentan met nan tèt mwen sa t ap rive kanmenm monchè. Bon, bon mezanmi, bon, moun ajans imobilye monchè. Alèz. E, an palan de sa menm, èske w rele fanm nan? Paske fanm nan baz, se yon fanm ke mwen li renmen, love li, li renmen ti atansyon men m konnen w se yon moun yon ti jan vag. Bon Dondy sa, ban m eseye rele l. Mezanmi Carline, poukisa tout bagay sa? Fi a ap gade nan la, fi a ap plim je l, L ap chèche dyaspora. Ki tout bagay sa? Ou poko janm di anyen cheri, ti diri san pay la. E se aranje m pou li pou l ka menm pi bèl. Oh Nana, pa pale, pa pale na goumen. E ou menm menm? Ak gwo sò. Wi, Esther menm, w ap pale. Kanpe pou mwen, vire, vire. Mezanmi, gen bagay, mezanmi. M tande m gwosi, nou wè sa? Wi, m wè sa. W ap gwosè dèyè la la. Aprè m ap gade m nan miwè pitit. M sezi, m wè anba m ap. Ou jere fanm nan. Fanm nan. Men banm diw baz. Touka, e konte sòti la men nou ka sòti avanm tou. M pral benyen. Konn sa m diw la? Enben, pa gen pwoblèm non, m ap fè sa avè w. Enben. Enben, brother. M ap vini monchè. Ou pa la kòb ya menm? Ou pa la kòb yo la? Men, m diw bagay sa. Bagay sa. Oh. M wè apèl telefòn nan nan men w pa wè si ap rele m. Genlè sou silans, li pa wè l tap sone. Li ban m 2 apèl manke wi. Ah wè sa. Bon, te nan Pitit, an pasan, m gen zen pou, m gen zen pou nou. Ban m zen piti. Ban m zen. Nouvo soti? Toma rele m, li envite m soti. Mwen menm ki soti a Toma bagay sa, mwen te di m Wilio ap la. Se ki w li a. Ki Wilio? Bon, e konsa bagay yo fèt kounya e soti a de? E sa m ap di w la, bon men m te panse avè w li te ye. Non men, depi lè m te di w m rele l m pa jwenn li an. M pa la, m poko pale avè l. Pa mande m zen, m pral ba w zen Carline. Poukò m poko sou tè ditou. Ou konn ak kiyès m wè Wilio? Nou bezwen konn ak kiyès mwen wè Roulio fini. Sa w di m pa t konnen cheri. Ti restavèk la. Hey! Ki restavèk? Ti restavèk ou konnen. Mouri, je suis mort. Talè, talè, talè. Ti restavèk la l ap pase w pa ka kite l viv lòt ti restavèk sa menm. Mwen te gon ti wòb ki kondane sou li ki pa janm chanje a. Manzè chanje. Gen ti ranvwa wi. Se sa k ap fè m pèdi nèg la. Li menm ki bat lòt ou. Lòt kiyès? Bat lòt nou. Bon kòman ou te gen nimewo l? Non cheri, pa enkyete w. M ap gen nèg sa. Menm si w wè l soti avè l, m ap gen. Ou konn kiyès mwen ye Esti. Atan, atan. Antouka m byen apresye Kaline, dosye sa pa dosye w. Kisa? M byen apresye l. E se soumoun sa m pa renmen lakay ou a wi. Pitit lan di m soumoun. Ah medam! Nou konnen m pa ka kraze baz pou sa. M wè l kòmanse ta menm menm dat m lakay ou la depi lè w gen la? Bon e ti kinè w ye? Oh non m gen soti m pral fè la dat sa Tracy pa janm vini. Pèn nou vin nan kot Tracy vrèman? Gade m bliye m pa konnen Ou pa konn limena, ou gen pou wè nan kòlèt ti restavèk la jan w wè soumoun sa yo gen nan kòlèt lè w gen pou wè nan kòlèt restavèk la li pa sa avè l te vini m tande l te di m te wè l yo pa ale. Mwen menm m pap ka rete non paske m ap soti. Enben ann tou ann ale non paske m ap soti. M pral fè zong mwen cheri m pap ka rete. Ou gen nè paske ti cutie an pran esta. Antouka Toma te byen ap rele m la fò m al pale avè l. M ale cheri, n a pale tande. Ok. Dakò. Ann ale Nana, ann ale. Si pa manyen m nan ki bò m te ye. Mesye, bon sa k pase la menm? Tèt chaje. Cutie avèk restavèk. Ki bagay sa? Non cheri, pa met fanm sou mwen. On nèg ke m ap fè kò m gran, pou m ap fè kò m bèl pou li, pou Nana pase dèyè, pou l gen nimewo l, menm pou m pa gen nimewo l, epi m dèyè restavèk la ankò avèk nèg lan. Ki tenten sa? Se tankou yon ti fanm menm. Se pa dat la di l ap soti menm, li poko janm parèt. Bonsoir. Bonsoir. Faby pa la? Bon, m pa vrèman konn si l la non, men m ap rele l pou ou, m mèt fè yon ti chita avè l. Faby! Faby! Oh, Doma w la? Ah, m atè a la wi. Ou gon moun ki vin mande pou ou la wi. Kiyès? Le nom c'est? Cynthia. Cynthia. Ah ok, di l m ap vini. Ah dakò. Ou zanmi ansanm avèk Faby lontan? Wi. Ok. Epi m pa t gentan rekonèt ou? Bon, petèt ke moman an potko rive. Ou pa t rekonèt ou menm. Ok, mwen menm tou. Bonsoir. Bonsoir. Alo? Wi cheri kòman w ye? M byen papi e ou menm? Ah ou konnen nou la. Wi ou manke m pa tande w ditou semèn nan. Ah cheri ou konnen m ap travay pou m fè kòb la pou ou. Ok m konprann ou bebe. Bon cheri lòt semèn fò w kite kay sa wi paske m gentan regle koze a moun yo. Wi wi vrèman m ap byen kontan cheri m ap byen kontan. Bon ebyen pale sa a timoun yo e y ap gen pou yo deplase ok. Ok trè byen merci chérie je te remercie beaucoup m kontan. Cheri, bon e madanm ou ye poukisa? M pral pale sa timoun yo pou m di yo ke n ap demenaje epi pou n kòmanse aranje kèk bagay. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò, m ap fè sa cheri, pran swen de toi. Mwah, bisous. Dat m ap tann ou la. Se bon ti reta. Men sa n ap fè, nou prale? Wi, m prale. Ay di konsa menm n ap lage la, di menm mennen n pa mennen nou kote n prale a. Ou pa t la, bagay la planifye deja, so lè a 2 nou prale. Ok la. E toujou konsa wi. C'est quoi le nom déjà? Cynthia. Cynthia, ça va? Ça va. Kote nou prale nou bèl konsa menm? Nou pral soti, nou pral nan pisin. Ou pral soti, ou pral nan pisin ou pa di m sa? Ah, m pa ka di w sa, se yon bagay antre fi. Ebyen, yo, n a kite. Ebyen, kite nou. Kite nou nan lari, ok? Ok, dakò. Ok, bye bye, Cynthia. Bye. Bonsoir ma chérie. Bonsoir. Ça va? Oui. M okouran ke w te soti, ou pa t di m sa. O wi, m rele w, m bèlè rele w, m rele w chak fwa m rele w telefòn nan sone san repons. Epi m di konsa, a kòm m wè lè a ap pase, epi m te soti avèk Julio. Trè byen. M pa tèlman renmen sa, m pa renmen pou w ap pran sa, paske ou konnen gen anpil ensekirite kounye a sou teritwa a. Lari a pa bon. Gen anpil jèn ke m okouran ke yo kidnape, yo soti yo pa rantre, sa ban m pwoblèm. Si w soti, fò w di m ke w ap soti, fò m okouran ke w ap soti, dakò? E sa p ap fèt ankò epi se pa t fòt mwen, m rele w e jwenn m pa t ka jwenn ou. Dakò, je l'espère. An pasan, m te gen pou m te pale avè w apwopo de, m t ap pale a mari m talè a. M ap chanje kay la, m ap kite kay la. Oh! Nou gen yon lòt kay? Wi, li gentan, li di m ke l ap chèche yon kay pou mwen pou m ale. Paske poutèt inivèsite mama. Trajè a, n ap twò lwen inivèsite a, n ap rete pi prè pou fasilite tach la, ou konprann? Oh, m konprann wi. Se konsa. Ya, ebyen pa gen pwoblèm non, Christina. Tout sa w vle m vle l tou. Byen ke m ap sonje mezon sa a, li te fè nou plezi, nèspa? Wi, la vrèman bèl. Wi, se trè bèl. Men, malerezman. M swete kote nou pral rete a pi bèl tou. L ap pi bèl, ou pa bezwen pè. Bonsoir, tante. Ma fille, kòman w ye? Anfòm, Christella? M byen, ma. Tati, ou pa janm di m anyen pou inivèsite a. Inivèsite a se lendi, wi. Se sa m t ap pale avèk Christella la, wi. Assieds-toi. M t ap pale avèk tonton talè a. Li t ap di m ke li gentan jwenn mezon an, n ap demenaje finalman. N ap kite kay la, Tati? Wi, n ap kite kay la pa rapò avèk pakou inivèsite a, pou n ka pi prè. M byen kontan. M pa t ka tann pou m t al nan inivèsite sa a. Ok. Kontan. Très bien. Tu vois Christella, li kontan. Wi. Genlè manman pa t ka tann pou yo di l ap kite kay la. E madam Christina, e m ap leve wi. Ok. Kite w a manman. Ok chérie, pa gen pwoblèm. Mwen te bezwen al nan inivèsite sa Tati. M chita nan kay la chak jou, chak jou, chak jou. Je te comprends ma nièce. M kontan n ap kite kay la pou n ale. Kilè nou prale Tati? Dans quelques jours. M pa ka tann. Wi, c'est comme ça. Tout bagay, n ap met tout bagay nan plas yo, nan lòd, pou tout bagay ale byen. N ap planifye nou, mwen menm avèk tonton. Alò, ki, ou gen bagay ou t ap gen bezwen, pa vre? Wi, ou konnen inivèsite a se chak jou pou mete yon rad diferan. M t ap bezwen yon ti kòb pou m al fè yon ti shopping. Depi w di ti kòb, ou pa bezwen pè non. Ou pral leve tout sa k nan shopping nan, depi w di ti kòb. Ou konnen fò w fri, Tati. Bon, m pa t gen planifikasyon pou sa. Non, men, w ap fè bri. M pa t gen planifikasyon pou sa, men ok, pa gen pwoblèm, n ap aranje sa. Ok, mwen gen yon kòb nan bife a chanm nan, m pral chèche l pou ou. Epi, w ap fè pou n aranje bagay yo. Enben, se jan m di w lan, ou konnen nou pa ret twòp jou la, nou pral aranje, m pral aranje kèk bagay, met nan bwat. Men yo m al kòmanse ranje bagay ki nan chanm mwen yo tou. Trè byen, w ap byen ede m. M byen kontan ale. Omwen w ap itil. Ok ta. Kounye a si m pa t vin chèche w la ou pa t ap soti? Ah, ou konnen, e sèl ou menm kòm zanmi fi m gen ann Ayiti, e fò w mennen m soti. E zanmi w lan? Ah, Julio, misye pa gen tan. Li gen yon pakèt bagay l ap jere, e sa fè li pa soti avè m. Antouka, pwochèn fwa n ap soti a, fò n soti avè l wi. Kanmenm m ap di l sa, m pa konn si l ap gen tan. Bon, li sipoze kreye yon ti tan. Se pa pou si m ap ye non. Pa gen pwoblèm, nenpòt lòt tan. Anben ok. Nou pral. Enjoy, enjoy. Yo! Madame Christina. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Ça va? Ah oui, merci. Bonsoir. An fèt, mesye Lopez, m te al depoze misye, men kòm m te bezwen ou, ok, misye se patnè m, donk m ap prezante w Thomas, Thomas, madam Christina. Ok. Salut jeune homme, enchanté de faire votre connaissance. Moi de même. D'accord. Dakò, wi. Apre sa, sa w fè a? M byen serye pitit. M nan kay la, m santi m raz, Julio pa la, li pa mennen m soti. Ah, m gen enpresyon si l pa t mennen m soti m t ap mouri, m t ap fou. Ou wè la, m ap fè yon ti goute dlo a. Men pwochèn fwa m kwè n ap soti ankò, n ap enjoy, byen enjoy. Kòm ou konnen, nou pa t ap fè anyen. Ann te soti. Ok, pa gen pwoblèm. Ap enjoy plis. Nòmalman, m te pase la, se pou m te pale w nan yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Ok. Anfèt, se konsènan Christela. Ok. E, bon, m pa pral pase pa kat chemen pou m di w li. E, mwen menm avèk Christela, nou gen yon relasyon ki ase pwofon. Pwofon? Wi. I mean, m vle di ke mwen menm ak Christela, nou renmen. Bon, m pa konnen èske li di w sa. Oh, pou kesyon di m sa, bon, m pa ka di l di m sa klèman non, men m te gentan sispèk, m te gentan okouran, en un mot. Epi, vi konpòtman w, envite l sòti, di m prepare l pou ou, pote ti kado, m te menm di l konsa ke, e, kòman, èske se amitye oubyen èske sa k gen antre nou? Li t ap di m ke w konnen, men, ok, sa va ale. M te gentan wè sa. Ou konnen, m pase laj la tou. Non. Men ou konnen ke, m konnen ke ou menm, ou tankou yon dezyèm manman pou Christela, ok? E pa rapò avèk ou konn istwa li, e ki bò li te ye avan sa, ok? E ke lè l te vin jwenn avè w, m wè ke apati de ce jour, li gwosi, li vin pli bèl, ok? Tout sa, donk, la, Sina, anfèt, m gon jan m ye, anfèt, gon jan m leve m. So, si m renmen yon moun, ok, m vle pou l alèz. Kòman alèz? Li pa alèz la? Non! Okontrè, m pa di l ke l pa alèz. Bon, madam Sina, wè m di w ke ou tankou yon dezyèm manman pou li, and then li la, ou gon jan ke ou trete l, konn sa m di w lan, kontrèman avèk dam ke l te ye avan. Anfèt, sa m vle di w se ke, e m vle ke pou li bò kote m, pou li pwòch mwen. Paske tu sais, Bò kote kòman? Kòman bò kote w? Anfèt, ou konnen lè m renmen avèk Christela, non sèlman m te vle pou ede l, paske m gen pwojè pou li, m gen de pwojè pou li, e nan 1 an ou 2 zan, petèt ke madam Christela pou li gen pwòp kay pa l, bon sa m di w lan, pou moun nan, e pa ke l pap gen kay pa l, non, n ap sanse ansanm, ok, men pou gen pwòp kay pa l, gen pwòp byen pa l, tou sa, ok, m vle ede l nan sans sa, e ke m vle li pwòch mwen, pou li bò kote m, paske m vrèman renmen l. Oh, bon, m konprann, bon, m ka di m tande w, men etan done ke Christela, mwen konsidere l kòm pitit fi m, ou konn sa deja, m responsab de la, ba l tout sa l bezwen, e veye aske li an plèn fòm. Men desizyon sa a li revyen a Christela pou l ta pran l. Wi, bon, sou pwen sa a, madam Christina, m dakò. Ok, e fòk ke gon yon konsensis sou pwen sa a, kote ke nou pale de sa ou menm avè l, e pou ke sa fèt. Ok? Pou ke sa fèt. E, men, w ap toujou, yon fwa ke sa fèt, w ap toujou gen opòtinite pou vin wè l lakay la, konsa m di w lan, e menm si w vle dòmi avè l tou. Paske kay lan se kay ou li ye tou. Ok. Egzakteman, se sa m ta pral di w. Bon, èske pandan deplasman sa w ap prale an, epi m t ap tou pèdi l, pou m pa janm wè l ankò, paske w konnen mwen renmen l anpil. Men non, men non, okontrè, w ap ka vin lakay la, kay lan se kay ou, ok? E pou mwen tou tankou yon manman. Ok. Bon, m t ap tou anonse w tou, m ap demenaje nan kèlke jou. Bon. Se sa. Ebyen, m twouve ke se yon okazyon pwopis pou nou ke nan menm peryòd sa Christela tou vin avè m. Ah, se konsa w deside fè l? Men non, madam Christina. Anfèt, se rezon ki fè m vin pale avè w, ok? And then pou pale avè l epi alafen pou nou. deside sou sa. Bon, se jan m sot di w talè a, men èske w mete Christella okouran de desizyon sa deja? Li konnen l? Anfèt, nou te pale de sa, men li te di m ke fòk ke li menm li pale avè w sou sa. Donk se rezon ki fè ke m di ke fòk ou pale avè l, ok, e ke mwen menm vin pale avè w pou ke desizyon an pran pou tou sa. Se jan m di w la, e desizyon an revyen li, aranje nou, men toujou kontinye sou menm lanse a. Kòm ou sanble yon moun ki responsab, ou konprann, m ba w, bon, m pa konnen si m ka, si m ap twonpe m, ok? M pa konn si m ap twonpe m, paske on dit souvent que l'apparence est souvent trompeuse. Se sa m vle fè. Ok? Pwoteje l, respekte l. Dakò? M respekte l. Pa gen pwoblèm. An palan de sa, m gen pou m pale ak Estela tou, ok? M gen pou m pale ak Estela. Ok. Bon, madam Priscilla, fòk mwen ale. E paske m gon kote m al pase avèk patnè m nan. Ok. Ebyen pa de pwoblèm, pridan nan lari a. Ok, mèsi. Ok. Wi. Anfòm? Nou te pale ansanm avè w nan telefòn nan. Ah, nou te pale? Yeah, pou kay la. Pou kay la? Yeah. Oh, sa ka fèt, mesye? Anfòm, anfòm. Voilà. Ou konn, nou gen kay la? Yeah, nou te gentan wè foto yo deja, bon, m pa konnen èske nou p ap ka wè anndan? Non, byen si, nou ka ale. Ann ale, ok. Bon, mesye, jan n ap gade a la, e kay la. Wi. Nou manke pa jwenn mwen la, paske m te nan lari. Ebyen, ann monte non, mesye. Ebyen, e pye nou k bon k fè n jwenn ou la. Ah, wi. Bon, mesye, ann antre non. Bon. Bon, mwen m pa kache di w m enterese depi la, m wè bagay yo kòmanse ok. M pa konnen. Bon, se jan m te pale a. Ebyen, ou ka al vizite kay la, men pandan m ap pale avèk mesye a. Eh, pa gen pwoblèm non. Mwen m anndan, m ap verifye. Bon, bon. Donk, kay la, li klimatize, e tout chanm yo gen klimatizasyon ladan yo. Ok. E li meble tou. Bon, sa m di la. E tout bagay pwòp. Ok, bon. Men m panse ke nou, ou jere tèm yo. Wi, m pale tout bagay ansanm avèk avoka w deja. Men gen yon senp ti pwoblèm paske ou te sipoze ban m kle yo jodi a. Wi, nòmalman m ta sipoze fè sa. Men malerezman, n ap akòde m yon semèn pou kesyon demenajman paske gen kèk bagay ki gen la ke m sipoze demenaje nan kay la. Bon, m panse ou te sipoze pale sa avè m dabò paske m te gen kèk plan. Donk w ap eskize m pou sa? Bon, de tout fason, ou di m se yon semèn. Yon semèn. Mwen, m pa bliye. M se yon òm dafè. M gen wi, m gen non. Donk, m ta panse ke delè sa a ap sifi. E il se peut menm ke m ba ou l avan yon semèn. Bon, pa gen pwoblèm. Yon semèn. Ok? Anfòm, wi. Anfòm. Wi. Christella. Madam Christina. Kòman w ye la? Anfòm wi. T ap makiye? Ki bò sa m t ap degaje m. Ok. E m vin pale avè w se apwopo de mennaj ou. Poukisa tout ri sa Christella? Hum? Pou anyen. Bon, je te comprends. E, passons. Li te vin pale avè m apwopo de li ta renmen aske w deplase avè l al viv yon kote. Li di m ke li te mete w okouran de sa deja. Li te di m sa vre, Madam Christina. Li te di m sa lè nou te soti ansanm nan. Men nan moman nou te ye a, m pa t ka ba li yon repons pou ki deranje l. M te di l oke, pa gen pwoblèm, men pou li pale avè w. Men m te, m pa t panse se yon jwèt non, men m panse, m pa konnen. Men m pa wè se yon bon ide, Madam Christina. E pou jan mwen te ye avan e pou jan m vin ye kounya, m pa wè mwen menm ki pral kite w la pou m al viv avèk yon lòt moun. M pa kwè se yon bon ide non, Madam Christina. Men, oke, m konnen nou renmen. Kòman w santi w nan relasyon an? Èske se lanmou ke w resanti? Èske w renmen l vrèman? Kòman w wè l? Madam Christina, m p ap ba w manti. M renmen l. M renmen l anpil. M pa ka ba w manti, m fè l konfyans. Men m pa ka fè moun nan konfyans nan tout bagay. Ok, li ka montre m li vle fè tout pou mwen la, men m poko viv bò kote l. Jan m ap viv bò kote w la, m pa konn si se konsa m prale, m pa ka kouri panse avèk demen konsa. Ok. M konprann. Bon, de tout fason, se jan m te di l lan, e m te di ke desizyon an se nan men w li ye. Paske nou renmen, e si w santi w alèz avè l, ou renmen l vrèman, ou santi w ap byen, ou mèt ale. Bon, madanm Christina, jan w di m nan la, sa vle di ale ou di m ale wi. Oh non! Pa di sa. Tande m. Jenòm nan pale avè m, li pase pa tout chemen, pa tout, li ouvè tout parantèz lè n t ap konvèse a, apwopo. M pa konnen, se jan m di, m pa konn si m ap twonpe m. Men, m fè nou kredi, paske m wè l sanble yon moun ki gen matirite, li sanble yon moun ki gen sans de responsabilite. Bon, m pa konnen. Alò, men kisa? Ou konnen m te toujou di w, tout sa w ta renmen, tout sa w vle, tout sa ki ka rann ou erez, m ap kanpe avè w, m ap toujou pase wè w, e m ap toujou konseye w, m p ap lage w, oke? M ap chèche konnen kote w rete an, kote l ye an. E, epi m ap toujou. Ohh, kounye a m pa konn sa pou m fè, m vin santi m, m vin santi m antre de la, so. M panse w t ap fache, m panse w pa t ap dakò. Oh non, kèl ide, okontrè. Enben, kòm ou dakò, pa gen pwoblèm, m ap, m ap fè sa. Mèsi bokou pou tout sa w fè pou mwen. Pa gen pwoblèm, ma chérie. M ap sonje w, wi. Bon, n ap toujou wè. Ah wi, n ap wè, men se pa menm bagay. Genlè m p ap ka la lè w prale a. Sa k fè sa? Enben, sa w ap fè la, m ap kite w. Mama soti? Ah wi, mama soti. Ok. M ap kite w fin fè vizaj la, wi. Dakò. Ok. Bon, jan nou te wè a, se konsa l ye, mwen m pa kache pou m te enterese. M te di w sa deja, pa nan malè. Ban m di w, jan m wè a la, nou p ap ka rete non la. Paske lè a gentan ap bwè nou la. Ebyen, m panse n pi bon ke ale. Mesye, se te yon plezi wi ke m te fè avè nou. Bon, plezi a e pou nou l ye. Ok. Ebyen, Scott, pa gen pwoblèm. Fò m akonpanye nou, mesye. Pa gen pwoblèm non. Demwazèl! Demwazèl! Oh, pa te ou? Rete, m sezi wè w nan zòn nan wi. Wi, anpi wè m abite wi. M pa t menm fin si se te ou non, m wè do moun nan sanble w epi m di ban m rele w. Wi, e mwen menm wi. Ou pa abite lwen la? Non, m pa abite lwen la non. E la w rete? E la m abite wi. Se byen domaj lè mwen konnen w abite nan zòn nan epi se lè sa m pral kite kay la. Epi w pral kite kay la pou kisa? A, e dam kote mwen abite a, l ap chanje kay, li pral abite yon lòt kote. Ou wè sa, kòman w ye? M byen wi, e ou menm? M anfòm wi. Mwen m te ba w nimewo m, men w pa janm rele m. Wè, e pa manti men m bliye ki non m te mete pou ou, e sa k fè m pa t janm ka rele w. Ah, m ap raple w non an se Trace. Ah ok, m kontan wè w wi Tracy. Mwen menm tou m kontan wè w. Ou poko janm di m kijan w rele non. Mwen m rele Christella. Ah ok, kòm m konn non pa m deja, m pa oblije di w li. Non. Wi, nou te sou yon sijè n t ap debat, m te prese epi m te vin ale. Ou poko janm di m sa k fè w vin chanje konsa. E sa k pase ki fè m konsa pa rapò avèk jan w te konn wè m avan? Kote mwen te abite a, mwen pa abite la ankò. Kote mwen te abite a, se kay yon moun mwen te abite. Yo te konn ap fè m pase mizè, yo te konn ap maltrete m, yo pa t janm ban m rad pou m met sou mwen. Yo pa t pran swen m menm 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 menm. M te konn ap soufri anpil e kounya yo vin mete m deyò. Mesye a te vini pou l al vyole m. Li pa t gentan fè sa, lè dam nan vini m di dam nan sa, dam nan di e mari l bezwen pran e deyò l mete m. Epi te gen yon dam m te konn kwaze avè l tout lè m te kay moun yo, li te toujou konn ap ban m konsèy, pale avè m, li te menm mande pou m vin abite avè l, m pa t janm vle. Epi lè yo vin mete m deyò a, m pa gen chwa, m oblije chèche konn kote l ye. Epi li pran m lakay li, se sa k fè m konsa, li achte rad pou mwen, ban m tout sa m bezwen nèt. Ah, sa vle di ou byen alèz kote w ye a? Wi, mwen alèz, gras a Dye. Men m ta swete w kòmsi ou ban m adrès kote w pral rete a paske fò n ta toujou wè pou n ta pale. Wi, m ap fè sa. Kòm ou di m ou rele Tracy, m ap gade sou telefòn nan, m ap, n ap pale plis epi n ap, detanzantan n ap echanje pawòl epi n ap. Dakò, si m pa gentan kite kay la, m ap fè w wè m. Dakò. Dakò. Dakò cheri.